M ap chante, m ap chante pou kò m, tankou m ap chante, m ap chante mwen menm, tankou m ap chante avèk vwa m, san mizik k ap woule, pandan m ap jwe gita. Apre sa, m ap fè swivi yo nan lòt mizik yo. Paske sa k vin pase, moun yo santi ke mwen pa. Ou pa santi yon bagay k ap fè krèk nan gita? M tande l ap pede fè krèk. Piga nou kraze gita talè. Nou pral jwe guys, ban nou ti tan. Ya m ap jwe, m ap jwe. M genlè gen bagay m sere twòp. Awo. Fè sa m pa vle di ou. Ya, but m ap chante mizik pa m. M ap chante mizik pa m, epi apre sa, m ap chante mizik pa m, apre sa, m ap chante mizik sou bagay sa. Ok. Mizisyen wi Caro. Se wè pou ta wè kòmsi jan m gentan ap byen jwe nan sèvo m la. Sof ke sa poko rive, sa poko rive deyò men m ap wè sa m ka bay men m gentan ap jwe byen nan sèvo m. Paske ou konn lè ke ou renmen yon moun, lè w renmen yon moun, donk ou toujou vle fè sa k bon pou li. Èske ou konprann? Ou toujou, ya, ou toujou vle fè sa k bon e sa l ap renmen. Guys, pase nan challenge lan mwen, silvouplè. Mizik la nan tèt ou men l poko ka download. Ya, nan tèt mwen m gentan ap byen jwe, e sa fè m di w pran ti pasyans mwen m ap ba w sa w vle a cheri. Ok. Moun ap fè m mal jwe, y ap pede lage ri nan kòmantè. Pa fè sa guys, n ap fè m timid. Moun y ap la pede mete ti emoji k ap ri. M ap jere, pa enkyete w non, m ap, ya, hein? Ou sou nou wi? Focus sou mwen, just gade m pa gad kòmantè yo. Ya, m ap fè sa, m ap fè sa. Ça va? Wi, wi, m ap tande w, m ap tande w, m ap tande w, w ap byen pase, ann ale. Ya, m te di w sa, m te di w m ap enpresyone w jodi a, so. Se sa, depi m pran san m, depi m pran san m, m pran tan m, m ap bay bon rezilta, jan nou wè m kòmanse a. Mizik la, mizik la yon ti jan tris, se sa k fè m anvi e w ap wè kòmsi dlo vle sot nan je m. Mizik la yon ti jan tris. Ok. Ya. Pa kriye, pa kriye, pa kriye. Oh, sa bon, sa bon, sa bon. Ou kapab ri, ou kapab ri. Ok, pou moun yo ta kriye pou mizik la. E yo ri, e yo wè m tris. E pou fanatik m genyen tande. Moun yo santi ke nou kòmsi sa yo te ka ap rele la destrès. Kounya la. Yeah. Yes, yes. Ou konnen w son komedyen, ou son, kòman m te ka di sa, mizisyen, epi ou son aktè tou. Kounya la, ou fè m. Gen anpil pwoblèm. Ya, mizik la tris anpil. Nan moman gen anpil pwoblèm, sitou nan bò kote pèp pa nou an, Ayiti. So, sa vin fè mwen jis kòmsi chwazi chante premye mizik mwen. M jis baze l kòmsi sou timoun yo. Tankou timoun ki nan lari yo, tankou moun kòmsi ki nan, kòmsi k ap pase move moman, kit whatever isi oubyen lòtbò. Èske w konprann? M jis fè l konsa. E se de sa, si w ap swiv byen, gon pati m rive nan mizik la, ou wè kòmsi kote ou wè dlo te vle sot nan je m nan, se de sa m t ap pale, m t ap pale kòmsi de pwoblèm e timoun yo. Ya, de sa w sot di a, m pale de sa. Wi, m pa fè l kòmsi menm jan avèk lòt yo, paske mwen m son moun, m pa renmen kòmsi monotòn. M pa monotòn, tankou pou m pral di konsa, timoun ki nan lari yo, wi timoun ki nan lari yo, pase men pran yo. Ou konprann? M te gen dwa fè yon mizik konsa, men m vin wè kòmsi tèlman gen de mizik ki preche sa, ke yo pa pote atansyon avèk yo, mwen jis fè mizik pa m nan pou sa. E sa k fè kòmsi le jou menm m chwazi antre nan studio avèk mizik sa, ou wè m sot chante la, but m ap kraze peyi a. Non, w ap fè dega. Sa vre w ap fè dega. Ya, m ap kraze peyi a, paske m pa, e sa k fè, m santi se sa k fè, se sa k fè studio pa resevwa m tou. Yo pè pou m pa kraze peyi a. Se paske lè w fin kraze l, lòt moun p ap ka jwenn li. Non, lè m di kraze peyi a, tankou tèlman sa ap fè bri, paske moun yo kòmsi. Yo poko pare, yo poko pare pou tit ou. Yeah, yeah. Wè, se sa k fè yo di w, lè yon moun kòmsi nan pwoblèm, swa l gen lanmò oubyen kòmsi li asidante, li brize, li pwoblèmte. Ou konprann? So, fòk ou la pou ba l de konsèy k ap rekonfòte l, si w plen, si w ede l plen mizè ke li ladan l oubyen si l ladan l nan, but se dlo k ap sot nan je l. Mizik la, m pran tan ansanm avè l pou m sòti l oubyen pou m fè l, oubyen pou m pwodui l pou te bay pèp la. m pran tan kòmsi pou m te fè l konsa, se paske m pa vle brize pwòp Ayisyen parèy mwen yo. Non, ou byen fè l. M ap, ou byen fè l. Pawòl la byen sòti, mesaj la byen pase. E kòmsi m santi w retwouve w nan sa moun yo ap pase a, paske w fè ti vizaj ou byen fennen, you know, tankou moun k ap pase mizè, ou grangou, ou konprann. So la, ou enpresyone m. Wi. Ya, ok. Mèsi, mèsi, mèsi. M ka fè swivi, m ka fè swivi avèk mizik ki deja ap pase, m jwe pou ou, oubyen m pa konnen si w vle yon ti mizik lanmou, m ka ba w, m ka ba w ti goute, men se yon albòm mwen fè, se yon albòm, se yon albòm mwen fè, m pa vle. M pa vle mete albòm nan deyò, tankou pou moun yo pral, pou moun yo pral kòmsi te di a m tande, m tande albòm mesye a deja, li te lage l nan live oubyen pou moun yo vòlè pwojè a tou nan men m. Ya ou konnen m live, se sa k fè m pa vle bagay men si tout fwa m chante premye mizik la sa, m gen mizik ki pi, m gen mizik sou albòm nan ki pi rèd ke sa m sot chante la. Sa w di m la a? Oh, enben Dodo, ou se yon gran l'âme d'artiste. Ya, m di sa. Ban m yon ti bagay nan mwen tankou rockstar, ban m wè. Ya, ya m se yon rockstar. Ok rockstar, ban nou non. Dewoule. Ya, m pral, m pral, m ap ba w, m ap ba w yon vye ti bagay nan lanmou an, nan mizik lanmou an. M pa, m pa, m pa kwè moun pral dèyè fè m mechanste tou vin vòlè mizik mwen la. N ap bouk Dodo wi. Wi, oh, Dodo merite bouk. Ya, ok. M anvi. M anvi wè ou. Pou mwen bo ou. M anvi wè.